Istwa sa a enkwayab men vrè. Mezanmi te gen 2 dyaspora ki te deside envesti nan sinema, yo fè apèl a yon maestro Ayiti pou fè yon feyton pou yo. Feyton sa te rele Zonbi Madan Marye. Ebyen osito feyton sa te koumanse ap mache, l ap fè siksè, se menm maestro sa ki deside bòykote feyton an. Dyaspora yo fè apèl a yon lòt maestro, lòt maestro a vini, li fè menm bagay la. Sa vle di ke se youn di lòt, youn krache nan bouch lòt, menm asosyasyon malfektè a, yo pran dyaspora pou makak. Mezanmi, pran ti chèz ba nou, vin chita, vin swiv Fas Kache Zonbi Madan Marye. E nan Fas Kache Zonbi Madan Marye, n ap jwenn repons a tout kesyon nou t ap poze nan Zonbi Madan Marye, poukisa n pa ka jwenn final pi. Inosan preske tout fanm yo se fanm ni yo ye wi. Ansyen fanm ni. Pastè sa pran di bagay li konnen wi. Lap pale a la. Se menm kote l te rete a inosan wi. Ebyen esak fè misye di konsa e staff la li gen kontwòl li, li ka fè sal vle avèl la. Exactement. Tout moun ki la yo sal vle fè e li ap fè a. Li mennen manman pitit nou te konnen nou te konnen li te gen manman pitit nan bagay la li te janm di nou sa ou kwè e lè goumen pete la nou konnen manman pitit li nou te konnen e lòt medam yo tou. M ka di w mwatye nan medam yo se madanm e fanm li wi, ansyen fanm li, manman pitit li wi. E sa fè pastè sa pa rele m li di ma belle ou menm a Michelle se kòb gaspiye m te genyen, e gaspiyaj ki t ap fèt. Si pastè Sèpan di w sa, se yon reyalite paske. Se ansanm avèk misye menm kote, menm kote di yo te prèske ret nan menm kay, e menm kote yo te rete. Se nèg yo pa serye non. Ah Moun yo man, m kòmanse desu man, m kòmanse desu pou jan inosan mwen menm avèk inosan pale, pou jan inosan kanpe, pou jan inosan fè figil byen fennen poul fè nou konnen kijan sa fèl mal sa ti anbè fè nou an. Anplis se inosan ki te kenbe kou sa pou nou. Michela pa gen moun ankò tande frèm. Bon, m pa konnen, men e talè a la m wè telefòn mwen ap sone. Ap pase. Kiyès ki t ap rele w? Lè m gade m wè se Ayiti. Wi, kiyès? Devine. Devine. Madan devinèt avè w. Kiyès ki rele w la? Pale moun Ayiti. Bon, nou te gon gwoup Ayiti. Kiyès ki rele w? Patnè l m tande a wi, ki di konsa inosan te. Li di inosan te pa bal kòb la, pa bal kòb la. E pa mesye ki te gen kontra avèk Jida. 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 Jida pa wont li rele telefòn. Li te konn rele w? Non, m pa tande Jida kèk jou. Depi lè inosan mete l deyò a m pa tande l. Sa k pase l ap fè l tonbe, tonbe tonbe sou tèt. Bon, m pa konnen si se enfòmasyon l bezwen paske ou sonje yo di misye di konsa Jida pa t ba l tout kòb la. Mwen m pa konn bagay konsa, èske misye te rele nou li te di nou Jida pa t peye l? Paske li te di w pou kontra w te bay kòb la, paske li te voye di nou li p ap travay toutan ke li pa touche. E pa sa l te voye di? Ou voye tout kòb la ba li depi anvan nou kòmanse pwojè a. Li pa ta ka pèmèt li pou l vin di nou sa paske w te pale avè l, ou te di w ap bay w ap bay inosan kòb la. Daprè ou menm poukisa l pa telefone la? Pou n rele pou n konnen sa l bezwen oubyen w ap tann li rele w ankò? Paske mwen menm, m pè moun Ayiti wi. Mwen m ap tann li rele m ankò m tande sa l ap di m. Paske mwen m pè moun Ayiti. Pè moun Ayiti Michelet. Paske mwen m pa, bon petèt li ka gen kèk enfòmasyon. Paske, m konnen inosan pa bliye, wi, pa bliye ou sonje, misye te di nou inosan rele l nan telefòn menm. pou l di nou pou l fè atansyon avè nou? Inosan sa, e chak jou m ap pran sezisman, Inosan gen grenn pase grenn. Konbyen bout grenn li gen nan dèyè nèg sa? Hein Michelet, di m non, e gason w ye? M pa konnen non. Kòmsi nou konn grandi lòt bout grenn ankò? Hey, bagay yo anpil. E, ann sot deyò alò. Ah, tèlman pa sou san m la cheri apre move san sa nou sot fè a la menm. Si m sot deyò, m panse m ka pran fredi. Non, fò ti mache deyò alò. Li pa, li pa, li sonm. Li sonm, li pa fè cho. Apre sezisman sa, m ka al pran van frèt deyò a pou m al pran fredi. Bon, w pa ka ret la w ap panse la. E petèt sa m di w fò ti soti deyò a. Fò ti soti deyò a se pou al pran lè a, se bagay sa yo. M pa ka fè yon afè, m pa ka travay, m pa nan anyen. Ou panse m ap nan malèz? Ah non cheri. Petèt travay ou fè chita konsa, kòmsi ou gen 100 timoun sou vant ou. Menm si m pa gen 100 timoun, men m pa ka annik rete konsa m pa fè anyen. E dayè ou konn tout sa m te konn fè deja, ou konn tout bagay ki konplike. A detann ou cheri. M kwè Bondye ap tande vwa w epi anpil de bagay travèse. Tann Bondye, ou pa ka gen dwa ap chita ap trakase kò kòmsi se mwen ki pral mouri. Ou fè kòmsi se mwen m pa ba w manje depi yè. Cheri, e pa sa ki pale non. Men bagay yo anpil. Jan w wè m ye la m pa byen. M pa byen. Lè w pa ou chita ou pa gen anyen w ap fè. Sa dous pou mwen. Èske w pa konn nan ki peyi w ap viv? Mwen konnen. Mwen konnen. M panse w pa konnen wi. Pou jan w chita, ou pa fè anyen depi maten w leve, mwen menm ki fè tout travay, ou pa ede m nan okenn travay, ou chita la w ap trakase tèt ou poutèt travay. Sa k fè sa k travay la? Si w pa travay w ap mouri. Cheri, m pa ka viv san kòb. Nou pa ka viv san kòb, men sèt nou pa pral touye kòb nou poutèt kòb. Kòb la se nou menm ki fè l, e pa kòb ki fè nou. W ap tann kòb la pou kòb la vini. Pou sa w ap trakase kò la konsa? Kò w. Kiyès? Dave. Oh, antre non. Bonjou, manmi Vida. Bonjou. Oh, ki bon van k nou la? Monchè, bon nouvèl m pote ba ou. Bon nouvèl? Ban mwen! Ou sonje ansyen pwojè ou te a? Sa inosan te mete w deyò tou monchè. Ah, ou konnen inosan pa t vle wè m monchè. Monchè, ou konnen DG a kanpe tout bagay? Ki bagay ou di la? Ey, jan w tande l la frè. DG yo kanpe tout bagay inosan. Oh! Mwen m di w sa, m p ap priye ginen m yo pou granmesi. Ginen m ap sèvi a, m p ap sèvi l pou granmesi baz. Pase m te di sa, depi yon moun fè m mal w ap peye l. Pase m pa t fè, m pa t fè inosan anyen. Ah. Granm maten, piga w kriye viktwa pou granmesi. Oh! Cheri. Se pa cheri. Mwen m te di ginen yo p ap janm lage m non. M te di w ginen yo p ap janm lage m. E m ap sèvi yo, m ap kontinye sèvi yo pou w toujou fè wout avè m. Di m non, di m sa k genyen non menm. Monchè, daprè sa m tande, misye genlè ap pede pran fanm pou met nan pwojè. Misye gen nenpòt 5 fanm nan pwojè. E rezon sa ki fè l pa t vle wè m nan. Tout lasent jounen, fanm ap goumen, fè jalouzi, DG a kenbe. Enben kounye a la, kisa DG a, kisa DG a deside la? Monchè, ou konn moun sa yo, jan moun sa yo dwòl. Misye ranje kò l, misye gen 5 fanm nan pwojè a. E sesi, medam yo ap plede fè jalouzi lòt bò a, fè zen, pou yo deside kanpe bagay sa. Depi gen fanm on kote, 5 fanm on kote, ap gen goumen monchè. Bagay fenomèn, bagay mafya. Men bon, moun yo pa t peye tou. Pa peye? Ou son jèn pa peye men. Bon, e sa Inosan te toujou di wi, moun yo pa peye l. Tèt ou pa bon, kòman moun yo pa peye a? Oh. Bon mwen menm, mwen menm yo kite kòb mwen, mwen menm yo fè mwen lakay mwen la wi. Bon mwen m pa touche non, Inosan pa peye m. Inosan pa kou sou ou? Inosan, moun sa yo pa janm pa peye non frè. Moun sa yo pa janm pa peye, pa gon atis ki pa touche menm. E ou menm yo pran pou egare, yo pap peye w. Ou pa jan ye ou chita kòmsi se yon egare. E pa egare, e pa egare m egare cheri. Apa Bondye, apa, apa Ginen banm jistis mwen. E ou kwè ki jistis? Enben kounya la nan ka sa la, sa moun yo deside di? Chèf, yo deside kanpe fè. Yo di yo pa fè yon kòb nan sinema, paske yo depanse twòp, bagay ki fèt, y ap fè yon kòb. Non, enben, epi m gen de pwojè m ap travay la, epi si w te ban m kontak moun yo, m ta rele moun yo m pale avè yo. Kòman pou m gen nimewo moun yo m ba w kontak yo ankò? A, ou konnen, jan ba yo, m pa t vle rele yo di gwoup sou gwoup paske yo te gentan gen moun deja. Chè, jan m gade a, moun yo pa enterese. M gen de pwojè. De pwojè m gen la se, m gen Fanmi Kriminèl e Zonbi Madan Marye. Men sa pou fè menm, se moun yo pou rele, yo gen nimewo moun yo menm. Rele moun yo pale avè yo menm. Ebyen, m ap fè sa mwen. Pou m ta rele moun yo, gen bagay m pa genyen. Ou konnen m pa gen kamera, m p ka travay imaj yo. Monchè, men sa m ka di. Ou konn moun sa yo se moun ki egzijan. Ou dwa rele yo la, ou di ke ou pa gen bagay sa yo, epi yo pa. Yo pa asepte. Rele yo petèt nan mitan travay la, ou ka kòmanse di yo ke ou pa gen tout aparèy. Ou moun sa yo pa manke chiche menm. Moun sa yo toujou pa ba w kòb ou menm. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. W ap jere sa. M ap jere sa. Espere sa. Pa gen pwoblèm. Yo zanmi m, rele moun yo, pale avè yo dousman. Mete w gade, mete w tankou lè masisi ap pase nan geto. Kalm, dou! Ou pale avè yo, eseye fè yo konprann. M ap fè yo konprann, m ap fè sa. Prepare tout bagay. M ap prepare tout bagay epi pou m di yo sa, epi pou yo aksepte pou m fè. Men tou, chèche atis ou. Ou gentan chèche atis ki ou. Se sa m ta pral di w. A di gen anpil atis sa m konnen ki kapab, m ap chèche yo. M ap chèche yo, m pale avèk yo, epi pou m mete nan. Paske menm atis ki te nan kè Pòtalèt la, m pa vle pou al pran kèk ankò. Ou pral boule ladann pou fè menm bagay ke Masson. Ou wè kote m ye avè w la? Wi, sa w di m nan li bon, men. Eseye de atis pa w epi jere tout bagay. Enben pa gen pwoblèm. M ap rejwenn ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ale chita. Plase. Bye bye. Cheri, wè sa m t ap di w la? Oh, Ginen wi m ap sèvi, cheri. Ki bagay Ginen w ap di sa la? Oh, dyab mwen p ap kite m non. Malpouwont! Malpouwont woy! Leve al chèche papye pou fè. Kèt, kote malpouwont ye la? Bon, cheri, ban m soti. M al dèyè malpouwont, tande. Men pou te chita la? M ap soti m al dèyè malpouwont. Chita la kòmsi se yon poto. Fò m jwenn malpouwont pou malpouwont ka fè, ka di sa pou m fè. Ey, Jida, Jida! Oh, malpouwont! Sa k gen la? Kote w te la? Oh, Jida, ou bliye si se yon telefòn ou ta ban m chaje menm. Kè m ki tèlman kontan la ki fè m bliye si m te voye w al fè yon bagay pou mwen. Egzakteman, ki sa k pase menm? Monchè, Dave sot vin kote m nan la baz. Sa k pase? Ou sonje pwojè m te voye w al filme a? Wi, pwojè Kè Pantalèt la. Sa, vwala, sa Inosan te mete m deyò la tankou chen an. Wi, sa k pase? Moun sa yo akize w ankò? Oh, Dave vin la di akize. Dave vin la di m pwojè a kanpe. Pwojè a kanpe? E m te di w sa, baz, m te di w si pwojè sa pa t kanpe, se nou pa t ap sèvi dyab mwen. Jida! E dyab mwen pa t ap ban m manti. Ou gen ponyèt frè Jida. Oh, bon mwen. Ou gen ponyèt. Bon dyab m ap sèvi baz. Kounya la, pwojè a kanpe. Kisa Dave di w? Men, Dave di m la, mwen m konnen. M te gen 2 pwojè m t ap travay. M pa kwè si m ka jwenn kontak moun yo. Yeah, e youn nan pwojè w ki move wi. E zonbi madan marye. Zonbi madan marye a? Sa move. E kriminèl la, m santi kriminèl la plis move wi men. Non, ba zonbi madan marye a pito. Enben pa gen pwoblèm. Ou wè kote m pral la? M pral chèche fè fason pou m rele moun yo epi pou m ka konn kisa pou m fè pou pwojè a. Yo! Pa pase a lerè non frè m. Pa gen erè menm. Pa pase a lerè menm non kouzen. Pa gen erè menm. Ey, ban m di w yon bagay. Si tout fwa moun yo ta ba w pwojè a, kisa w ap fè kounye a? Monchè, m pral chèche atis yo epi tout bagay nan lòd pou travay byen menn. Ou pral chache atis, pa bliye, ou pa gen anyen. Ou pa gen materyèl. E m pa ka di m ke m pa gen materyèl. Ou la, Zoe, ou bon. N ap travay ansanm pou n fè bagay yo menn. Bon, ou konnen nou ka fè bagay sa. Enben n ap fè yo. Enben se moun yo m bezwen gen konfyans yo epi pou yo dakò, pou yo di m y ap ban m, y ap pran pwojè a nan men m epi mwen menm pou m avanse. Yo, Jida! Si yo pran pwojè sa nan men w Jida. Nou pase! Nou pase! Nou pase. Bon, gen kèk atis m poko pale de sa. Wè, kè m kontan, ban m al di yo sa epi mwen m ap. Ou konn sa ki pi enpòtan? Se ba w pou yo ba w pwojè a. Depi yo ba w li, w ap jwenn atis. Yo pa ka pa ban mwen, monchè. Yo pa ka pa ban mwen. Yo pa ka pa ban mwen. Mwen menm, m ta pito fou nan tout lari a, chache atis. E ou menm, otomatikman, kòmsi whatever moun ou prezante pwojè a, yo pa ka pa vin jwenn ou. Yo pa ka pa vin jwenn ou. Yo, tèt frèt bwòdè. Men a kondisyon, m p ap pran lòt moun ki te nan lòt bagay yo. Non, non. Non, ti bagay sa, antre nou. Antre nou. Baz, ban m ale. Ban m al fè sa m ap fè a. Ok, Jida. Pa gen pwoblèm. Tèt frèt. Tèt frèt. Yeah, man done. Ok. Bon, kounye a la, Dave fin ban m tout eksplikasyon yo nèt, Dave fin ban m tout bagay yo. E m pa gen anyen m ap fè. M pa gen anpil bagay m ap fè la. M ap annik rele DG Mabel pou m pale avè l, pou m di l men kisa m genyen, men kisa n ap fè. Gen bagay ou pa ka konprann, kiyès? Oh, se Ayiti k ap tounen la wi. Se pa mesye sa ki gen sida ladann nan? Alo, kòman nou ye DG? Mwen anfòm. Enben, nou la n ap swiv. Ebyen bon m pa janm tande w epi kounya bon w rele m nan telefòn. Michè, e pa Juda k rele la a? Juda wi. Juda. E Juda, Mabèl ki la, Mabèl la. Wi, Sa k pase la? Anben, nou la n ap, bon, DG Mabèl. Ou pa wè epizòd la? Bon, ou konnen byen pwòp sa k pase ou pran pòz kounya ou pa wè epizòd. Ki ou pa wè epizòd la? Ou se fanatik? Ou konnen depi lè Inosan te mete m deyò nan pwojè a, sa vle di mwen, m pa enterese, m pa gade anyen ankò. Men kouman w fè wè epizòd la pa tonbe la? Non, non, sa pa yon konplo non, ou konn kòman bagay yo ye. Yo ye. M ap mande enfòmasyon, atis ki nan gwoup lan di m ke epizòd la pa janm lage. Petèt m pa konn sa k pase, m rele w pou m konnen kisa k pase. Enben Michè, ou vle pale avèk Juda? Paske m pa konnen si Juda e vant nou l vin bat la non. Ou mèt pale, bon. Mwen m twouve Juda dwòl pou l rele la nan moman sa la. Menm si, bon, menm si Juda ta vle bat vant nou, bon, mwen menm li pa ka bat vant nou. Sa vle di ke kote bagay la ye, kote la n ap di l. Monchè, nou kanpe pwojè a paske twòp, twòp pwoblèm ki te genyen lòt bò a. Ou konprann? Paske menm gon moun nan gwoup la ki te pale avè nou, Pastè Sèpan. Pastè Sèpan di te fè nou konnen si nou pa kanpe pwojè a, ka gen moun mouri. Moun ap mouri sou kont nou. Paske yon sèl nèg pa ka rete pou l mennen nenpòt 4 fanm li nan yon pwojè. Ou konprann? Tèt chaje. Sa vle di ke se yon bagay meli melo, batay ant 2 matlòt ki t ap fèt, epi ki vin fè pwojè a pa ka tonbe, epi nou oblije kanpe tout bagay, menm nou chwazi nou kanpe tout bagay. E Juda, mwen te fè depi lè w te vin sou chanèl la, lè nou t ap fè kontra avè w la, ou konnen chanèl la poko monetize. E sa w te di nou yo tou pa gen anyen w te di nou. Ou te di nou ki fèt. Ou pa t janm kanpe dèyè do kontra ke w te fè a. E lè Inosan te mete w deyò, e paske w pa t fè travay ou, Inosan fè nou konnen li menm sèlman t fè tout travay yo. Pa gen anyen w te janm fè. E w pa gen kapasite tou. Non. E lè l fin pran w, li wè w pa gen kapasite. Enben, DG, si moun nan pa vle ba w posiblite pou travay, l ap toujou di w pa gen kapasite, si l pa vle ba w aksè pou travay. Bon, kòm pwojè, ou kanpe pwojè a, m pa konnen si toutfwa ou vle travay toujou paske mwen m gen 2 pwojè la an kou, m vle pou nou travay li ansanm. Men avan nou al pi lwen nan sa w ap di nou an la, Inosan, e m tande yo di konsa, e ou di konsa ke Inosan te di konsa se nou dwe w. Nou pa peye w lajan. Paske nou menm nou konnen ke dè ke nou te siyen kontra, nou te bay tout kòb la, e Inosan te fè nou konnen ke si nou pa ba w kòb la, ou p ap kòmanse travay la. Ou konprann? M pa konn kijan nou fè dwe w. Bon, mwen menm espesyalman m pa touche. M pa konn anyen. Bon, se paske m ap mande Inosan kòb mwen. M ap mande Inosan ke moun yo di m yo pa janm dwe moun, yo toujou peye. Inosan fè m konprann ke pa gen yon goud ki vini, kòb pa nan men l lè m ap pale avè l, li pase, li bay manti sou mwen, epi li mete m deyò nan pwojè a. Sa k fè Inosan mete l? M pa konprann kijan w, m pa ka konprann paske lè ke nou t ap pale avè w la, nou di w nou pa janm dwe moun. Nou te di w sa. E ou te di men konbyen kòb, men montan, epi nou voye kòb la bay Inosan paske se Inosan ki te la ansanm avè w, nou pa Ayiti. Li fè kontra avèk ou, lajan al nan men Inosan. Kòmsi Inosan manje lajan l pa peye w? M pa touche, m pa touche. Afè kòb la m pa konnen menm. Ebyen ki fè Inosan sa a? Men li te sipoze, ou te sipoze pale avè nou monchè paske ou konnen ou te sipoze pale avè nou paske ou konnen menm si nou te konnen nou men li pa te ou konprann? M konprann sa, men gen de fason moun nan mete w deyò nan yon pwojè tankou chen. M pa wè a ki figi tou ke mwen menm m ta pral rele w pou m di w m pa touche, paske li menm li gentan ap byen mennen, tout moun nan gwoup la, tout moun yo pran e pou li, men se kòmsi se mwen ki pa t gen rezon m pa t dwe mande touche. Bon, m just poze. Enben ou konn on bagay, al chache fè Inosan remèt ou kòb ou tande frè m. Pase lajan sa nan men Inosan depi anvan pwojè a touche, e kòmanse choute. Depi anvan nou kòmanse lajan nan men Inosan tout lajan. Al fè Inosan ba w lajan. DG Mabel mwen m ba sou afè lajan sa m bay vag. Sèlman la m rele w, m gen 2 pwojè la m bezwen pou nou travay yo ansanm epi swa w ap chwazi youn pou n kontinye pou n travay. Enben anvan nou antre nan bagay sa pou sa nou sot pran la frè m, li pap dous non. Di m ki jan de pwojè ou genyen an, di m ki pwojè l ye pou mwen menm a Michelet la pou n konnen sa n ap fè. Ki pwojè w gen la? Ou ekri yo deja? Yo ekri deja, tout bagay pare deja. Ki jan pwojè yo rele? Gen youn ki se Fanmi kriminèl, epi lòt la se Zonbi madan marye. M pa konnen kiyès w ap chwazi pou n travay ansanm. Zonbi e fanmi kriminèl la, mwen m pa nan bagay kriminèl. Bagay rale manchèt, nan peyi m ap viv la, bagay sa yo ò. Nou pa fè jan de bagay sa yo, nou pa nan bagay sa yo sou chanèl la. Menm lè w wè chanèl la poko monetize, mwen pa renmen jan de bagay sa yo. Petèt nou kapab di nou pral panse pou zonbi madan marye a. Anben, pa gen pwoblèm. Depi se ou k chwazi, w ap jwenn bon travay, bon sèvis, epi moun gen yo tou, yo devwe pou yo travay ansanm. Nou pap kouri sou sa, nou pap kouri sou sa paske nou konnen se yon nèg ki pale lib li ye, e kòmsi w toujou ap koute moun. Pran san w pou esplike nou. Èske se yon pwojè w deja ekri? Pwojè a deja ekri DG Mabel. Pwojè a ekri, tout bagay gentan set up. Bon, pwojè a gentan ekri epi w pa lage l sou chanèl ou, poukisa se chanèl ML la Badia w chwazi pou w bay pwojè a, si w gen pwojè w deja, sa k fè sa? Non, DG, DG banm di w, mwen konnen kòman ou travay deja. Mwen menm pwojè a m plis fè l pou m prepare l pou ou epi pou nou di bon n ap travay ansanm, n ap travay li ansanm epi. Pou chanèl la ka monte paske m konnen chanèl la li poko monetize men l avanse kanmenm men si nou te lage pwojè. Ou panse pwojè sa a pral fè chanèl la monetize? Oh DG depi sou 3 epizòd DG tout moun nèt se chanèl la wi. Humm enben ok ban mwen menm a michè pou nal panse sou sa paske mwen m pa kwè nan youn nan nou lòt bò a si inosan ka fè nou sal fè nou an la frèm m pa kache de diw m pè moun ayiti tè ayiti a glise pa gen moun ankò se po moun ki gen ayiti pa gen moun ankò. Anben DG pa gen pwoblèm ou mèt panse sou li epi map tann repons ou epi tout bagay deja sètòp ou menm map tann pou dim wi epi mwen menm ou diw ann avanse epi pou chanèl la tout bagay ok sou li. Na pral panse la, na pral panse pou ou epi kounye a pou nou rele w. Anben ok pa gen pwoblèm DG, map tann. Dakò, mèsi. Anben ok brother. Yeah. Ok. Yes. DG a nan menm, m pa ka ret chita, banm pran lari kounye a la. M pral chèche lòt atis pou nou la pou m konvenk tout bagay nèt. Bèl. Men pwoblèm ki vin gen. Li pran nouvèl la. Li pran nouvèl bagay yo pa tonbe, kòmsi sa k pase. Ou panse nouvèl li pran oubyen misye se bagay se nan konplo yo vin pran nou la paske moun sa yo mwen menm kòman se pa si inosan ka fè nou sa l fè nou la pou jan n ap viv a inosan pou jan n ap viv a inosan tankou fanmi nou lage tout kò nou bay inosan men kounye a n aprann inosan vòlè tout kòb mesye a ok kounye a la. Men kounye a la mesye sa vin rele nou konsa, konsa l annik rete la, anpi nan dòmi, nan dòmi l fè rèv li rele nou. Ou panse, ou panse, ou panse se pa yon konplo? Kèk soupson ka pran, men sa nou pral fè, nou pral diskite avèk misye pou nou konnen si ke nou pa gen anyen n ap peye, konprann, pou nou konnen kisa n ap fè, si se Pa gen anyen n ap peye, visye sa yo. Si se bagay nou ka lanse ladan l, ou konprann? Men m ap sonje Inosan te di ke misye pa ka regle anyen ditou, si l pa t la okenn epizòd pa t ap monte. Enben se menm inosan sa kap di w misye pa ka regle anyen. Se li menm ki tal chache fè kontra misye wi. Ou pa wè moun yo bat tanbou a yo danse l ankò. Ey nèg yo grenn 5. Ou pa wè moun yo bat tanbou a yo danse l ankò. Sa pou di w se pa nan konplo li avèk inosan kounye a vin mete li mete je l byen chèch la vin di w yenyenyenyenyen. Si w tal chache misye w fè l siyen kontra sa vle di ke ou te konnen l konn travay. Ou konnen l konn travay. Kounye a apre sa l di l pa ka travay. Wi. Moun nan bat tanbou a l danse l ankò. Èske w ka fè moun sa yo konfyans Michelet? Pase mwen menm m pa fin fye moun sa yo non Michelet. Si n ap antre la kòm chanèl la la nou gen nou vle l monetize la an nou bay yon chans depi ke n pa pral depanse pakèt lajan. Sa w konnen m ap fè? M ap telefone Dave. Pase Dave nan bòd misye. Dave avèk misye se 2 nèg ki toujou ansanm. Yo toujou ap fè kaka ansanm. M pral mande Dave èske misye gen pwojè yo vre? Kounye a ou panse ou panse Dave Dave son nèg ki pa janm nan pale a moun ou panse Dave pral ba nou pral di nou men sa kap fèt vre ou pa wè moun sa yo youn ap sere pou lòt ou pa sispèk sa kap fèt la la. Ann antre ann antre m prale m pral tcheke m ap tcheke misye. Men lapli ap tonbe la wi. Ann ann pran maseklè ann maseklè. Vini kòm. Kòman w ye? M anfòm, madan Juda, e ou menm? Mwen la, m ap swiv. Apre sa, kòman lòt moun yo ye? Pa m pa janm tande w. Tout moun trè byen, trè byen. Jan w te konnen an, e moun pa w yo cheri doudou? Tout moun byen, wi. E manman w? Pa janm wè manman w? Manman m la, wi, paske pa soti konnen li kòmanse granmoun. Maladi. Ok, m konprann. An pasan, m te bezwen w la tou, wi. Kòmanse fè kè m kase, ou te bezwen m? Pa bezwen gen kè kase. Yon bagay serye m ap esplike w, w ap di konsa kè kase. Ebyen ou konnen depi lontan ou konnen depi yon moun di l bezwen m, m toujou anvi konn sa l ap di. M konn sa pitit, ban m di w. Ou konnen gen yon pwojè ki fèk kòmanse la, m ap envite w ladan l. Ou konnen prezans ou tèlman enpòtan, fòk ou la. Talè, talè, talè. Yon pwojè ki fèk kòmanse ou di wi. Kiyès k ap fè l? Jida! Ki Jida? Jida mari m, ki Jida ankò? Ou poko seryez. Jida mari w k ap fè yon pwojè epi w vin di m sa. Kòman sa, nou pa fè Jida konfyans nan zòn nan ankò? Ou te konn, m te fè Jida konfyans oparavan, men avèk sa l vin regle, m desi de li. Cheri, se pa sa, bon m di w, ou te konn tout bagay deja. Ou te konn kijan sa te kòmanse a kijan l te tèmine. Se pa Jida ki te koz. Menm Jida viktim nan sa. Jida se yon moun k ap fè moun vin pran sèn, vin nan tounaj tout jounen. Pa gen tan lakay ou pou fè travay, pou fè anyen menm. Menm peye l pa peye w, mwen menm m pa ka nan jan de bagay sa yo. Ah, pa di sa. Ou konnen lè w di sa, ou fwase m. La ou pale de mari m. Ebyen wi, ou pale de mari w avè m tou. Si mari w fè yon bagay ki pa bon, m sipoze di w li. Ban m di w. Wè tout bagay ap byen pase kounye a. Ou konnen, se pa Jida sèlman non ki k ap an tèt sa. Paske gen yon moun lòtbò tou, gen anpè dyaspora k ap nan bagay la. Y ap peye kòb taksi, y ap ba nou manje, epi y ap peye nou. Ou mèt kwè nan mwen. Talè. Dyaspora, Jida, kòb taksi, manje. E se si salè a tou. E de sa, de senk sa ou pale? Ok. Nan men kiyès kòb la ap antre menm? Bon, egzakteman m poko janm konnen. Paske nou kon, n ap fè yon ti reyinyon sou sa. Fòk ou la bebe, paske prezans ou enpòtan. Ou pa ka ap gade sou sa k te pase lontan lontan. Moun ki te la lontan yo se visye yo ye. Visye yo ye? Wi. M pa swete, m pa renmen jodi la non. Moun ki te la lontan yo se visye yo. Konnen mari w ladan l tou? Mari w te la lontan? Ha! Laplipa. Kòm ou vin pale avè m, m asepte, m prale. Men, si menm sa ki te konn fèt deja, si yo rekòmanse ankò, l p ap bon pou mwen. Ni mwen menm, ni Jida. Ou mèt kwè m. Si toutfwa ou wè sa mal pase, ou mèt vin lapide m lakay mwen. M pa wè sa. M serye de sa m ap di a. Ou konnen si sa mal pase, m mèt vin lapide w lakay. Serye. Si sa vin mal pase, ou mèt lapide m. Ou konnen si e pa t bagay serye, mwen menm m pa t ap pran an tèt pou m te vin al jis al. Epi sitou lakay ou m ta prale. Lakay mwen? Wi, pou m ta al envite w. M espere ke ni dyaspora, ni Jida, ni kòb taksi, ni manje, ni salè chak mwa, sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. M espere nou tout serye. Verite absoli, ou mèt kwè nan sa m di a. Se madan Jida ki di w sa, se mwen menm ki di w sa. Paske m p ap asepte kite lakay mwen pou m vin pèdi tan nan bay sèn pou m pa ka jwenn anyen an retou. Ah, ou pa nan bagay pèdi tan. Lè w wè m di w yon bagay, se sèt, se l ap fèt. Ou pa nan pèdi tan. M swete sa. M espere a sa tou. Paske pou si sa pa fèt jodi la la, l ap mal pase pou ni mwen menm, ni ou menm, ni Jida. Enben oke. Dakò, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou, w a salye manman w pou mwen, w a salye fanmi w yo pou mwen. Fè sa pou mwen tou cheri doudou. Dakò, babay. Ok. N a wè ankò? Dakò cheri. Nazon, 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 Nazon! Bon, oblije fèmen bagay sa, nou pral pale bagay serye mesye. Non, m ap rele Jida. E Jida, Jida, kijan w ye la? Mwen m anfòm wi DG. Ya, n a gade match la aprè. Isi non, isi non! Hey! Jida nan telefòn nan cheri, bagay serye n ap regle. Oh oh. Wi, DG. Ya, kòman w ye la Jida? Mwen anfòm wi DG. Sa k regle menm? Anben nou la, n ap tann ou. Nou pote bon nouvèl wi la. Nou pote bon nouvèl pou ou. Yes, nou pote bon nouvèl pou ou paske mwen ma Michè panse la, n a pral fè, nou p ap kite chanèl la kraze konsa, n ap chwazi tankou m te deja di w, e zonbi madan marye a, n ap. Welele! Welele DG! Hehe! DG nou pral fè koze! Welele DG. Men fò pa fè nou desi tou non, paske ou konnen e aprè tout sa nou tande de sa Inosan di bagay sa yo, aprè sa fò ka fokis pou te ka bay bon travay tou. Non, DG, bon travay, m pap desi, tout bagay ap mache nòmal, tout bagay deja prepare, tout bagay ap fèt nòmalman. Ok, èske ou gen mizik pou zonbi madan marye a? Paske e li n ap chwazi nou menm. DG, mwen gen mizik, mwen gen kamera, mwen gentan gen tout bagay yo nèt, sa vle di pa gen anyen, anyen m manke. Ou gen tout bagay ou di, ou di ou gen kamera, ou gen tout bagay pou filme, ou gen computer, tout bagay. Tout bagay nèt. Ok, ok, ok. E aprè sa, ou pa t ap bezwen anyen ankò? Non, m ap bezwen rad pou atis yo. Ok, ou. M ap bezwen 8 rad pou atis yo. Èske ou gentan chwazi atis? Sonje byen, nou bezwen moun ki gen, ki fè non yo deja wi. Ou te di m ke ou gen moun sa yo dèyè w. Wi, moun mwen chwazi yo se moun ki kapab, ki gen non yo deja, ki ka travay nòmal, san pwoblèm DG. Ok. Ok, ok. Kiyès yo ye menm? Kiyès, kiyès, e. Ou ka ba nou de twa moun kòmsi nou konnen nan sinema deja, ki fè non l deja, ke w pral rele la? Bon, DG ou konnen nou deja, nou konnen moun yo deja, gen moun ou avè yo deja, ou konnen yo. Enben ok, pase mwen menm m pa konnen, pase m pa konnen, paske daprè rapò ke nou jwenn pou ou, sè ke ou pa yon moun ki kanpe sou anyen, se plis pawòl ou pale, e plis pale ou pale, ou pa fè aksyon vre. Ou konnen DG, m di w sa deja DG, depi moun nan pa vle. Gen anpil bagay l ap enpeche w e l ap di w pa t vle fè aksyon. Mwen menm m pral travay avè w la a, se kòmsi w pral wè tout bagay nèt ap mache nòmalman, nòmalman, san pwoblèm DG. Ok, konbyen atis ou di ou bezwen rad pou atis? Konbyen atis? Paske nou menm apre sa nou sot pran la, nou pa pral nan depanse nan fè pakèt bagay. Yon pakèt depans. Vwala, nou pa nan bagay sa yo Li di 8 rad. Men sa pou n fè tout 8 rad sa yo? Poukisa 8 rad la? DG, ou konnen moun yo fò yo jwe avèk rad yo nòmal, nou gen nenpòt 10 atis k ap travay ansanm avèk nou la, epi n ap bezwen 8 rad pou n travay, pou n fè pwojè a nòmalman. Ok, so zonbi madan marye kòmsi ou te jan w te pale a ou pa t fin defini l twòp kòmsi la kijan n ap fè sa? Bon, pou tout bagay yo nèt DG, n ap bay atis yo, n ap peye tounaj pou yo. N ap peye tounaj pou yo, rad yo an tou, tout sa n ap bezwen, m kwè y ap koute anviwon 3500 dola. 3500 dola, kòmsi ou vle di, èske se yon maryaj w ap fè oubyen yon antèman? Paske fò nou konnen, èske se kafe n ap bezwen, se pen pou n fè bagay la plis, poutèt pou l pa twò deranje. N ap fè maryaj ladan. Ok. N ap fè maryaj ladan, DG. Enben pa gen pwoblèm. Kòmsi tout kòb sa a se kòb pou fè preparasyon plato a. Pou maryaj. Enben ok. Preparasyon tout bagay yo nèt. Ok, pati paw la menm kijan nou pral jere sa? Bon DG ou konnen kòman bagay yo ye nap travay, chanèl la poko monetize se aprè chanèl la fin monetize nap ka jere tout sa yo. Enben ok. So kounya la nap pati. Non, pase nou bezwen konnen, pase nou konnen moun yo, moun yo anba, nou konnen moun yo pa, yo pa fè anyen, anyen gratis, gratis, ou konprann? E nou menm apre sa nou sot pran la, nou pa prè a vrèman depanse lajan, fò te ka ban nou, fò te ka ban nou estimasyon kisa, kisa nou ka fè ak kisa nou pa ka fè, pase nou pa vle pou nou kòmanse yon bagay epi apre sa rive yon kote boum li kanpe. Ok, men sa ankò m te planifye avèk atis yo, sa pou chak atis yo pou afè rad yo, n ap ba yo 1000 dola. N ap ba yo 1000 dola an atandan. Poutèt pou, ok. Anvan chanèl la monetize, ok. Ok. Enben, Michel sa w panse 1000 dola a 10 moun? Ok, 1000 dola e a 10 moun, epi apre sa se avèk kòb rad yo? Kòb rad yo. Non nou poko ap peye moun yo kounye a la. Nan mwa k ap vin la, y ap kòmanse travay. Kòb n ap bay kounye a pou bay fè rad y ap bezwen pou yo jwe yo. Avèk e pou fè ti preparasyon plato a pou. Sa vle di ke Jida, sa vle di ke Jida ou si ou si a 100 pou 100 ke an atandan kòm ou di vrèman vre e lè ke moun yo fin travay bon pou mwa a nou gentan ba yo 1000 dola men sa vle di ke ou si ke sa nou pral lage yo y ap mache y ap voye chanèl la moute epi aprè sa tout bagay ap vin nòmal. DG, sa nou pral fè a la tout bagay ap fèt nòmalman, chanèl la ap moute rapid, tout bagay ap fèt rapid rapid nòmalman san pwoblèm. E Jida, kòmsi m wè w gon ti sans kòmsi lè w ap pale ou vle kouri. Mwen m pa renmen kouri a non, m vle bagay yo fèt tèt frèt wi, tèt frèt. Paske pou w ka esplike nou byen, ou konprann? E m pa renmen travay avèk moun ki tèt cho, kòmsi fò bagay yo fèt pou nou Pou nou sou men nou, nou konn sa k ap fèt la, ok? Pa gen pwoblèm, DG. Sa w gen, sa w ta di ankò, monchè? Non, anben, sa n ap fè, kòm ou di, ou te di w ap voye, ou pa t di ou pa t ba l mak magi? Wi, oh, wi, wi, wi. M gentan, m pral panse la, m gen 2 moun. M gen 2 moun. M t ap panse a 3 moun, wi. Michè, sa w panse? Pastè Sèpan. Pastè Sèpan? Ah bon, m pa nan pastè Sèpan, monchè. Sèpan Li vle ba nou kou. Enben ok, Jida tande sa m ap fè la, m gen 2 moun la, m pral rele pou ou la, m ap voye, paske w di w gen 10 moun, pa vre? M gen 2 moun, m ta renmen al kote w, men tande, tande Jida. Pa kouri ansanm avèk mwen, tande. Moun yo m ap voye a, spesyalman tifi k rele Magi a, se yon ti tèt cho li, yon ti tèt tèt. Pa kite l konnen se pou mwen avèk Michè pwojè a ye. Ou tande? Pa kite l konnen pwojè a se pou mwen avèk Michè epi pa ba l responsab anyen. Se yon timoun anvan e tèt li pran van. Apre sa l pral fè gagòt. Pa kite l responsab anyen. Just l ap vini la pou l jwe, m pral pale avèk li la pou lè l vini pou l respekte plato a. Ok? Lè fini tou, toujou voye zye sou manmzèl. Ok? Pa gen pwoblèm DG. Apre sa Dave, n ap travay avèk Dave, ou deja konn Dave deja, kiyès li ye, ou travay avèk Dave deja, n ap kenbe Dave tou, n ap mennen Dave nan pwojè a tou. Anben, pa gen pwoblèm DG. Ok, Michel sa n ap di ankò? Anben dakò, anben bon si gon lòt bagay nan. N ap fè w konnen, epi e Juda m ta renmen w voye non moun yo paske w ap di m e moun ki fè non yo deja. M ta renmen konn moun ki fè non yo deja paske w konnen mwen menm gade m gade sinema anpil wi. M pa vle nana pou Sizàn non, ok. Pap gen sa DG, men sa m ap fè, imedyatman m fini la m pral voye lis non moun yo ba ou avèk tout foto yo pou w wè yo. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò DG. Ok. Dakò, anben ok. Se sa yo fè bay welele sa. Enben ok, misye komik wi. Yeah. E, ou kwè nan Jida sa? Mwen menm nèg k ap pale rapid sa. Bon, tout bagay fin ok, DG Mabel dakò, kounya m pral travay. Cheri! Cheri! Sa gen la p rele m konsa? Sa gen? Cheri, bon nouvèl cheri! Ki nouvèl sa? DG a dakò. Nou pral fè kòb, li dakò pou l pran pwojè a pou n travay ansanm, DG Mabel. Tout bon? Kilè li rele w la? E pa kounya la m sot nan apèl avè l la, li dakò. Epi dat sa m te anndan w pa t ka rele m pou m te M t ap fin pale apa m rele w m di w sa cheri. Konbyen kòb l ap peye? Bon, sa n ap pale w aprè cheri. Kòman? E zafè kòb n ap regle la wi. L ap peye chak atis yo 1000 dola cheri. L ap pran kòb pou yo prepare yo, pou yo mete rad sou yo, pou yo manje, pou yo bwè, pou yo peye moto, tout bagay nèt. An pasan, zafè mache a mwen k ap regle l wi. Pa ou p ap vin bay lòt moun la. Non, bon cheri, madanm mwen w ye pou m pral bay lòt moun kòb pou regle a. Si w bay lòt moun, m ap kwaze avè w wi. Cheri, m pa nan pwoblèm sa cheri. Tande, pa gen pwoblèm. Bon m pral jwenn lòt atis yo anba la a pou mèt rete anndan prepare ti bagay lè m vini pou m ka manje cheri. Tande. Oh bèl nouvèl sa pou m pa fè manje. Fè manje cheri. Tèt ou pa bon. Pa gen pwoblèm. Ou pa fin kwè anpi nou asepte. Men l di w konsa pou lenstan se ke 2 rad w ap peye avèk tou nèf. E pa 2 rad 8 rad wi di 2 rad sa 8 rad. A pou nèg la fè 8 rad nèg la di w gen 10 moun 8 rad kòmsi se yon bagay gede l pral ba nou. An fè 8 rad kounya li menm li konn kijan l pral fè epi aprè sa pou ay ou menm m ap frape dlo men tande. An degaje w non mwen menm m pral panse la pou tifi a la. Oh, Jida! Oh, sa k ap fèt ankò a? Ape m poze, chè fon ti tan mwen, mwen pa mande. Jida, piga lapolis pa kouri vin arete m non. Ah, ma fwa, fon ti tan mwen, monchè. Ou pa sere m ap regle m di w, fon ti tan mwen. Ou pa sere m ap regle, fon ti tan mwen, ma fwa. Ok, wè, tann mwen la, tann mwen la, ma fwa, tann mwen la. Chaje. Bagay yo pa rayi yo, bagay yo pa rayi yo. Jeda Jed wi. Oh, apèl. Alo, bonjou. Mwen anfòm wi Juda e ou menm? A mwen la ye. Monchè se yon pwojè e m rele w la pou m envite w ladan. Ok mèt pale. Nou gen yon pwojè la ki se Zonbi Madan Marye, nou pral rekòmanse l, n ap pase sou yon chanèl la. Men chanèl la poko monetize non. Sa vle di se mwen ou vin envite ladan? Yeah, m rele w pou m envite w nan pwojè a pou nou jwe ansanm, pou nou patisipe ansanm. Ok, ban m di w yon bagay Juda. Mwen gentan atis deja. Èske w panse mwen ka jwe ak karyè atis mwen nan yon chanèl ki pa menm monetize? Ou pa wè se karyè m m ap desann, e atis mwen ye. Men, moun yo ap peye, moun yo ap peye Jezabèl. M pa di yo pa peye, epi kòman w konnen, kòman w fè konnen y ap peye? On chanèl ki pa menm an valè, li pa monetize, sa se sa w di, se sa yo di w. Men li gen dwa pa janm sa vrèman. Ok, sa vle di ou pap patisipe ansanm avèk nou? M pa rete kwè sa, paske m gentan atis m pap jwe ak karyè atis mwen. Chanèl la poko an, kòman? Ah ben ok, pa gen pwoblèm, dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa, ki moun envite w la? Non, Jida wi k rele m, l ap envite m nan yon pwojè. M pa gen pwoblèm li envite m. Lè kisa l di w chanèl la poko monetize? Èske w panse m ka al nan yon bagay konsa? Li di w se dyaspora. Dyaspora di w cheri. Li di w se dyaspora, èske w konn si se vre? Ou pa janm konnen, ou pa janm konnen. Ou te ka jis pran yon chans. M pa wè l non. M pa wè sa l di m nan menm. Chanèl la poko monetize epi mwen menm ki gentan yon gwo tèt atis tankou m epi pou m pral mache Anfen, m pa kanpe dèyè sa, m pa wè l. Oh, oh, ok Mafra, ban m swiv baz. Sa vle di Joël la, se yon pwojè nou gen la ke mwen menm m pral nou pral fè. Kisa m ap di? Bon, sa vle di depi lè lanmò a, m wè ke nou ale. Non, se yon lòt bagay. Ou wè sa k gen la, se pa menm bagay. E ou konnen kote m ye, depi gen yon zo k ap souse fò m rele w pou m ba w kòd avè l. Pou sa ou kite figi w ale konsa? Men, Alfa ou konn kòman bagay yo ye. Pwojè a fèt, monchè, m pap ka ret anpil. M ap rejwenn ou, ou konnen m gen lòt atis m pral envite la pou rejwenn mwen nan pwojè a, pou nou fè pwojè a ansanm. Ok? Pa gen pwoblèm. Tcheke m tande, tcheke m lakay la tande. M ap tcheke w chita. A ben ok. Men, fò gen kòb wi. W ap jwenn kòb. Pou sa m di w depi gen zo w ap jwenn. M konnen talè, ou pral kache nan tèt anvlòp yo. Malfra monchè. A ben ok. Ah cheri, ou pa janm konnen kote dlo pase rantre nan kokoye. Ou te ka jis. Ou te ka jis asèpte l paske se dyaspora di w. Ou konnen mwen depi se dyaspora m la. Ou te ka menm fè plas pou mwen. M konnen w renmen dyaspora vre wi. Anfen m pa konn kòm ou pale ansanm avè m, m pral m ap reflechi men m p ap rele l m p ap jwe ak karyè atis mwen menm. M p ap rele l pou m montre l m te dèyè sa. Lè si l chwazi m vrèman, li ka rele m pou l eseye konvenk mwen. Petèt mwen ka tande l parapò a sa w di a. Men mwen menm m pa kwè l. M pa wè l vre. Men ok, pa gen pwoblèm. Men ou pa janm konnen cheri a. Ou pa janm konnen ki opòtinite l te ka pote pou ou. Mache, mache al tande al nan pwojè. Pandansetan ou pa gen anyen w ap antre. Ou menm ou pa konnen paske ou pa gen pitit, mwen menm mwen gen pitit. Men pa gen pwoblèm Jizabèl, ou pa wè m ap pale, ann ale, vin antre pitit. Vin al prepare nou, vin al prepare nou, vin pran lòt. Li bonè toujou. Ann ale cheri, vin ale, vin pran lòt pwogram pou ou. Ou rantre nan chalè a kanmenm? Vin pran lòt pwogram pou ou antre. Ebyen ok. Kòman nou ye la? Ah, Juda, ou janm prese la, kòman m fè vin kwaze avè w la? Ah, kote nou pral la? Nan tounaj. An, bay moto pase, bay moto pase. Bay moto pase. E m ap gen bezwen nou wi. Enben genlè nan pwomèn n ale, nou pa pale ankò. Green plen pa sa, m gon bagay m ap di w fò w tande m nou menm. Juda. Enben pale vit. Sa vle di, m gon pwojè la. M ap bezwen nou pou nou jwe pwojè ansanm avèk mwen. M tande nou pral nan tounaj. Se vre m prese fò nou tann mwen. Al di Jida, Jida, pou ta gen kè w gen kilo, pou ta gen pwojè se mwen menm, se mwen menm Green Play w ta envite nan pwojè w? Green Play kisa m gen avè w Green Play? Gen bagay se pa serye li ye monchè. Gen bagay se bagay pa serye li ye monchè. Green Play, di m kisa m gen avè w? Si m gen yon pwojè k ap byen pase konsa m pa ka envite w vin patisipe ladan l? Se vre m te ko depi lontan m konnen w pa t janm serye, men m pa t panse se te nan nivo sa. Non, ah, Green Play la w ap atake pèsonalite m. Sa m di a èske se manti m fè? Green Play, sa k te pase yo se pa mwen ki te koz yo non Green Play. Kisa k te pase? Sèlman w ap fè moun jwe, jwe bo feyton pou w anba raje a, tout lasent jounen, epi pran kòb ou mete nan pòch ou, manje ak madanm ou a pitit ou epi w pa konn doulè moun wi. Ban m di w Sèl sa k konnen. Green Play, èske w pa t konnen sa k t ap pase yo? Sa m te konnen. Mwen menm se kòmsi se mwen ki te devan ki responsab, anyen pa t sou kont mwen non. E pa mwen ki te responsab pou peye moun non. Bon, okontrè, ou te konnen yo te mete m deyò nan pwojè a. Men je w chèch. Ou te konnen yo te mete m deyò nan pwojè a. Ban m di w byen, Green Play. Pwojè sa a se yon pwojè ki fèk ap demare. Sa vle di, se yon pwojè ki gen de dyaspora k responsab li, ke nou menm n ap fè l ansanm avèk tout atis m konnen k kapab. W ap bay manje kounye a? Ah, sa se ti bagay petchoz yo, Men poko de dlo ki gratis. Kounye a, talè, talè, ban m pale a, ban m pale avèk Jida. Jida, kounye a, pou mwen menm grenn plen, ou konnen ki avèk tout may mwen, kounye a pou bezwen konvenk mwen, ou bezwen fè m al bourike anba raje a, kounye a w ap vin mete afè dyaspora devan m. Kote ou jwenn dyaspora sa? Grenn plen. Pwojè sa. Chen gen dan pa ka mòde. Grenn plen. Grenn plen m ap di w sa. Pwojè sa, tout atis ap touche nòmalman ladan l. Kiyès k ap peye yo? Dyaspora yo. Kòb la p ap tonbe nan men w? Sa n ap di konsa? Nou mèt kòmanse. Sa vle di nou pa kwè nan sa m ap di nou an? Non, n ap kòmanse ba w nimewo kont la, kòmanse depoze kòb la. Pa gen pwoblèm. M ap di nou byen. M ap tann nou paske pwojè a li pa ka fèt san mwen. Mwen menm Jida. Ey, ban m di w Jida. Sa k te pase a p ap pase ankò. Li pa ka fèt Li pa ka fèt san nou paske nou se yon ti egare. Non, nou se ti egare nan, nan. Grenn plen non. Bon, sa m ap di w, m ap di w bagay serye, grenn plen. Jida, chache, chache vizaj mete nan vizaj ou. Jiji, Oh, Jiji. Dat m ap soufri grangou avè w. Jiji, tande sa m ap di w la byen. Nou t ap soufri grangou, men moman sa se moman pou nou jwenn kòb pou nou fonksyone. Tank je w chèch. Tande sa m di w la byen, ok? M ap travay avèk lòt moun pou m jwenn kòb pou m met nan pòch mwen. Grenn plen. Men se pa avè w, Jida. Jiji, panse ak, panse ak sa m di w la, tande. Ou mèt fon ti reflechi. Ap gen kòb, tout atis ap touche nòmal. M pa pwomèt ou n ap reche fi a non. Enben, enben, refleksyon, refleksyon m jwenn atè. Grenn plen, grenn plen, an tale, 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 grenn plen. An pasan m ap tou di nou sa. M gon reyinyon k ap fèt lakay la, tande. Reyinyon pou kisa? Reyinyon pou pwojè tout atis m gentan envite yo la. Se sa m di w la, se sa m di w la. Tout atis m gentan envite yo la pou ansanm pou nou fè reyinyon epi pou nou di nou ki jou n ap demare. Ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa m renmen, ou konn sa m renmen ansanm avè w? Ou toujou mete yon kafe, yon kafe, yon kafe, yon kafe. Grenn plen, se pa menm Jida k la. Se yon lòt Jida ki la. Retire non Jida. Ok, se yon lòt Jida ki la. Menm bout kafe w pa retire. Se yon lòt Jida ki la. M ap tann nou tande. Sa bay pwoblèm twòp. Ay, ay, magi sa. Alo? Alo, Magi. M la wi, m la, m la. Bagay serye m pral pale avè w la wi. Mete zòrèy ou pwòch wi la pou w tande byen sa m ap di w la la. Ok, pa gen pwoblèm. Fè pa pa gen pwoblèm. Non, okontrè, m pa Magi, ou sonje, apre tout sa k sot pase la nan kè Pantalèt, apre tout dega w fè, ou kraze yon pwojè, mwen menm, mwen toujou wè pwoblèm ou, mwen toujou ap chache pou ou, paske mwen menm se yon manman bon kè, ok? Mwen se moun tout moun, mwen eseye konprann ou. Ou tande mwen? Mwen jwenn yon moun la k ap fè yon pwojè, mwen menm, mwen di moun nan pou l ta envite w nan pwojè a pou mwen. Oh! E vre? Mèsi manmi, kilè? Kibò? Oh, mèsi! Ou di mwen ou nan sinema lontan, se ML Labadi ki fè w tou ou resi monyen lajan sinema, pa vre? E pwojè a kraze, tande m wi, tande, tande, pwojè a kraze se akoz de ou menm. Ou se youn nan moun, ou menm avèk Inosan, avèk fanm Inosan yo kraze pwojè a nan men mwen menm a Michè, pa vre? Ou wè m fè rele w, m ap fè moun nan rele w. Machè, ou pral konpòte w yon lòt jan. Ou pral konpòte w yon lòt jan sou plato moun ou yo. Ok? Manman, poukisa bagay sa manman? Ou pa di m jwenn pwojè pou mwen? Ou wè m vrèman kontan. M chita la 5 an, m pa gen anyen m ap fè, m pa t gen pyès aktivite. Mwen pran ou rele m nan la, se yon apèl de biznis. M vrèman kontan wi manman. Manman, kote kiyès ki fè pwojè sa? Tande, se pa mwen menm k ap fè l non, se yon moun mwen k ap fè pwojè a. Mwen di l fè plas pou 2 moun pou mwen. Paske se ou menm avèk Dave sèlman mwen m ap voye bay moun nan. E si moun nan ou rive, moun nan wè l p ap pran w, sa se li menm, men e pa mwen k ap fè desizyon. Ou tande mwen? Èske w tande m? Pwojè a e pa pou mwen a Michelet, men se yon moun mwen k ap fè l, m ap voye w. W ap pral mete w bwat moun fou w la, w ap kite bwat moun fou w la lakay ou. Lè w ap soti, ou kite bwat moun fou w la lakay ou. Oke? Ou gen yon timoun nan men w ap jere, ou di m ou gen yon pitit san papa nan men w, ou pa gen èd avèk timoun nan, m ap eseye pou m wè si m te ka ede w. Paske e pa toutan, toutan, toutan w ap rele m ap gen pou m ba ou. Fò w kapab gen nan men w tou. Fò w kapab gen kòb nan men w tou. E sonje byen, Magi, ou gen sè w la, la nan Senmak la la, k ap fè pwojè. Li pa janm envite w nan pwojè. M pa renmen lè nèg mwen ap fè m bagay sa yo non. M pa renmen non. E ou wè bagay rizyèz sa m pa fout renmen avè w la. E sa m pa renmen avè w la. Ou fout rizyèz twòp. Ap vin pran pòz griyo la. Anba ti vant. Machann lèt. Fè respè w avè m. Bay kriyola la, bay pou fè avèk Michelle pa konnen w. Mwen menm m fout konnen se anba ti vant ou ye. Ou tande mwen? Ap vin fè pòz kriyola. Lè w pa la Michelle ap fè kaka sa. Ma, se pa mwen menm. Ki bagay nou di m fè? Ki bagay? M pa okouran de sa yo non. Sa w gen w pa okouran de yo a? Bon se ou k ap fè yo? Se nan je m la wi. Moun fè videyo pou mwen voye ban mwen pou m wè kijan w anba ti vant wi. Se la m t ap gade w wi, Magi. Ou panse mwen menm m pa sou men m? Ou panse m pa konprann ou? Mwen wè w se yon timoun tèt pa bon w ye. Se pa tout bagay yo di m fè pou konnen ke m fè l non. Se pa tout bagay yo di m fè pou ap. Pa vin pran pòz, pa vin pran pòz rizyèz la. Èske w te manje nan manje e djab? Èske w manje manje e lwa ki fè yo gate w konsa? E gate yo gate w wi, e lwa t gate w. Machè, tande, tande, e mete bwat kriyòl la yon kote pou mwen. Pran fòm ou la m pral voye telefòn Jida ba ou, ou pral pran kontak a Jida pou Jida pale avè w, paske l di m li pral mete gwoup la la an mach la le pli vit ke posib pou ke w al nan reyinyon an la poutèt pou l gade si w ka pase, si l ap mete w nan pwojè a, oke. Jida ki mèt pwojè a, mete fanm sou w ap vin kriyola la anba ti vant. Ou pa renmen, ou pa renmen de hell. Fò mè joure w pou ka gen santiman. Men w frèt twòp. Ou tande mwen? Al siye zye w la, al rele Jida pou konnen sa k ap fèt. Ou tande mwen? Dakò. Apre sa, pitit la anfòm? Pitit la anfòm? Li anfòm, ou konnen li la. Li pa fè dezòd. Di bo l pou mwen, oke? Ok, babay. Poukisa rizyèz konsa menm?